kote nan mond lan. Se toujou avèk plezi ke nou antre lakay ou pou nou prezante w emisyon sa a. Jodi a sijè nou se, se pa blan an ki lakòz pwoblèm Ayiti. Sijè a di konsa, se pa blan an ki lakòz pwoblèm Ayiti. On sijè konsa, m ba nou garanti ke anpil nan nou konn abitye tande kote pèp ayisyen nan refleksyon l pa janm, anpil nan nou, byen evidaman m p ap di tout pèp la, anpil nan nou toujou ap repete sa, jodi a pwoblèm Ayiti se blan k lakòz. Se blan ki fè sesi, se blan ki fè sela. Si se pa t blan, jodi a bagay la t ap on ti jan pi byen. Se blan k kenbe nou dèyè, blan pa vle nou evolye. Se blan ki fè dis, se blan ki fè dat. Vwala kòman anpil nan nou ap reflechi. E mwen menm depi m timoun mwen tande sa. E jiska jounen jodi a, se menm pawòl la anpil nan nou ap repete e ke pwoblèm Ayiti se blan an ki lakòz. Oubyen an grann pati pwoblèm peyi a se blan an ki lakòz. Jodi a nou pral reflechi kòm nou abitye fè l. Paske fòk nou reflechi, fòk nou eseye konprann. E analiz yo nou pral fè l sur le plan politique, sur le plan commercial, e n ap fè l tou sou plan jistis. 3 domèn sa yo, li enpòtan pou nou touche yo nan analiz nou jodi a, pou nou konnen poukisa anpil nan pèp ayisyen an kontinye ap di se blan an ki lakòz pwoblèm peyi Dayiti, peyi kote m sòti a, peyi Desalin, peyi Tousen Louvèti, peyi Dantenò Firmen. Jodi a pwoblèm nou yo, se blan an ki lakòz. Ann kòmanse pa di, anvan menm ke n antre nan 3 domèn nou fèk sot site yo, gen kèlke pwen n ap siyale. Pèp ayisyen k ap tande m jodi a, nan kisa blan lakòz lè pa egzanp ou antre nan yon biwo piblik, anpil nan fwa ou parèt pou jwenn sèvis, ou oblije pale franse. Si w pa gen 2 grenn mo franse nan bouch ou, ou gen anpil chans pou ke li pran w tan pou jwenn sèvis la, oubyen ou gen dwa pa jwenn sèvis la ditou. Jodi a, ban m poze yon lòt kesyon. Konbyen fwa nou wè yon blan kwense kò l nan peyi Dayiti, nan yon kwen, pou l pise? Konbyen fwa nou wè blan ap jete fatra nan lari a, nan peyi Dayiti? Konbyen fwa nou wè blan li menm pèsonèlman li parèt nan èpòt nou yo, li di konsa e ke tèl moun ka pati, tèl moun pa ka pati, se li menm k ap fè lwa nan èpòt yo? Konbyen fwa nou tande yon blan premye minis nan peyi Dayiti? Konbyen fwa nou tande yon blan minis jistis? Ban m ale pi lwen. Konbyen fwa nou tande yon blan se li menm ki prezidan peyi a? M pa raple m yon fwa ann Ayiti te gen William Jefferson Bill Clinton ki te prezidan nan peyi Dayiti. M pa raple m ki lè te gen yon nèg ki te gen siyati l fini pa Bush ki te prezidan peyi Dayiti. Konbyen fwa ou parèt an pwovens, lè w rive, Ou wè se blan k ap koupe pye bwa nou yo ki koz ke n gen pwoblèm sa yo, anviwònman nou an ap deteryore nan eta sa a. Blan an koupe pye bwa yo pou l al fè chabon. Konbyen fwa ou tande ke blan an se li menm k ap vann jistis nan peyi Dayiti? Ou wè gon blan menm ki parèt, yo arete yon bandi, epi kounye a la prèske san jijman, yo lage bandi a. Konbyen fwa nou wè sa fèt? Si nou pran tout sa m sot di yo la an egzanp, anpil nan nou ap di m non, nou pa janm tande sa rive. Men poukisa, avèk anpil lòt egzanp nou te kapab ba ou, poukisa ou kanpe, ou kontinye ap di se blan an ki lakòz yon seri de pwoblèm k ap pase nan peyi a? Kounye a ou pral di m ke blan an rete anba anba, se li menm k ap maniganse. Men, si se ou menm li mete devan pou maniganse alòske l rete anba anba anba, poukisa gon seri de aktivite si blan an mande w fè l, ou pa ka di non? W ap di m poukisa? Si blan an ta mande w pou vann jistis nan peyi a, poukisa w pa ka di l non? Paske lakay li, l pa vann jistis. Poukisa si blan an di w konsèy ke parèt la a, se pye bwa pou koupe, ou pa ka di non blan an non, fò m degaje m pou m jwenn yon politik kòman pou m ede peyi mwen sòti nan mizè a, pou se pa pye bwa pou pèp mwen chita ap pede koupe, ban m chèche yon lòt estrateji pou ke m kapab ede popilasyon an. M ta renmen konnen, lè n ap chèche egzanp sa yo, pou nou di m konbyen fwa vizibleman ou wè se blan an k ap fè tip de tranzaksyon sa yo, k ap kreye tip de pwoblèm sa yo nan peyi a. M ap kite w reflechi pandan kèlke segonn. N ap tounen tousuit. Radio Haïti Connectée ap envite w koute lendi, mèkredi ak vandredi soti 9 è pou rive 10 è nan aswè, Ayiti, Nasyon, Edikasyon. Nan Ayiti, Nasyon, Edikasyon, Nixon Celestin pral brase lide sou anpil sijè tankou sosyete, politik, kilti, ekonomi ak edikasyon pou pèmèt ke nou konprann pwoblèm yo jodi a. Pi gwo pwoblèm nou genyen nan peyi a la jounen jodi a, li chita nan edikasyon. Edikasyon se baz devlopman, edikasyon se li menm ki pèmèt gen demokrasi, edikasyon tou se li menm ki fè peyi a afiche l dans le concert des nations comme un pays responsable, yon peyi k ap avanse pi devan. Ak Ayiti, Nasyon, Edikasyon, nou pral idantifye pwoblèm nou yo pi byen, konprann yo yon fason pou n ka rive rezoud yo. Koute Ayiti, Nasyon, Edikasyon, lendi, mèkredi ak vandredi soti 9 è pou rive 10 è nan aswè sou radyo Ayiti Konekte. Kilès k ap vin pran larelèv pou lakilti ka leve tèt? Vwala. Sijè, n ap raple w, w ap tande Ayiti Konekte, Radio Haïti Connectée, votre radio. E sijè n ap trete jodi a, se, se pa blan ki lakoz pwoblèm peyi a. E gen yon pakèt egzanp nou fèk sot site ba ou la a, kote si w t ap reponn a chak grenn kesyon ke m poze a, m ba w garanti ou t ap di m non. Ou pa wè blan ap pise nan lari, ou pa wè blan lè pa egzanp ou rive nan administrasyon piblik, gon diskriminasyon, gon pwoblèm, se pou toujou gen franse anba bouch ou, sinon gen de sèvis ke w gen dwa pa ka jwenn. Se pa blan ki fè lekòl nan peyi Dayiti, sistèm edikatif la, se pa li menm ki fè ke li pa ka rann, li pa ka pwodui sa l ta sipoze pwodui a, se pa li menm ki fè l pa dinamik, ki fè ke jodi a, sistèm nou an pa pèmèt ke n avanse tou dwat nan chemen modènizasyon. Se pa blan an ou kwaze nan pwovens k ap koupe pye bwa pou fè chabon, ou pa jwenn blan an ap jete fatra nan lari. Ebyen, tout bagay sa yo avèk anpil lòt, se Ayisyen k ap fè l. Ou pa jwenn blan k ap dirije peyi a kòm prezidan de la Repiblik. Le président de la République, le président de mon pays est noir, un haïtien, ki fèt nan peyi a, ki patisipe nan yon eleksyon, epi jounen jodi a l prezidan. Nous n'avons pas un blanc comme premier ministre. Le ministre de la justice nan peyi Dayiti, li pa yon blan, se yon nwa li ye, se yon ayisyen. Si gen pwoblèm o nivo de jistis la, ki fè ke a se nivo peyi a pa ka mache, m pa ka di se blan. Si peyi a gon mizè ladan l kote ke pa gen estrikti, politik piblik yo pa reponn, gon mizèrere nan peyi a, Minis komès, premye minis, li pa blan. Tout moun sa yo se ayisyen. Mentnan, sa m refize, m refize tèz tou e ke anpil nan nou sipòte e ke se blan k ap fè nou fè. Kòman blan ap fè w fè a? Sa sa siyifi? Mwen gen le professeur Lesly François Manigat, jodi a l mouri. Pa gen pèsòn moun k ap di m si m pran l an egzanp, se paske m fanatik li, li p ap viv. Men pa bliye, misye poze pwoblèm nan yon fason byen senp. Nèg la, patikilyèman Ayisyen, yo pran plezi nan kwè tout sa ki bon vini sèlman de blan. Yo mete nan tèt yo se blan ki ka fè sa k byen. E se la pwoblèm nou pase. E se la pwoblèm nou sòti daprè pwofesè Maniga ke mwen envite w tande nan yon entèvyou ke misye te bay sa gen 18 ans de cela. L'étranger n'a même pas besoin de donner un diktat au gouvernement actuel, à nos dirigeants actuels. Ils sollicitent les décisions étrangères. Ils attendent de l'étranger les moyens de solution des problèmes nationaux. Comprenez bien, vous avez affaire, donc c'est pas seulement une démission, c'est pas seulement, comment dire, un sous-sous, non, non, ça va beaucoup plus loin. Il y a une volonté d'être esclave. Une volonté d'être esclave. On vous convoque à une ambassade, le président de la République va à une ambassade recevoir des injonctions. On vous convoque à l'étranger, le président de la République va à l'étranger pour entendre les récriminations et les remontrances d'un ministre de la Justice étranger. Comprenez-le bien, vous arrivez à un degré. Ce n'est pas la dépendance qui explique ça. Beaucoup de pays sont dépendants, mais on ne les voit pas faire cela. Il faut aller au-delà. C'est l'atavisme de l'esclavage colonial qu'on retrouve dans le comportement de certains Haïtiens qui considèrent que tout ce qui est bon dans le pays vient du blanc, tout dépend du blanc, tout doit provenir du blanc, c'est le blanc qui a raison, même quand le blanc de bonne intention, parce que moi je ne suis pas de ceux qui accusent en disant qu'ils sont ici méchants pour nous tuer, pour nous exterminer, je ne le pense pas. Mais je dis ceci, même avec leurs bonnes intentions, il y a des réalités du pays auxquelles ils doivent être introduits avant de pouvoir faire les choses correctement. Le rôle de l'Haïtien est capital quand il s'agit des rapports avec l'étranger. Or, c'est ce rôle qui s'est effacé. C'est ce rôle qui n'existe pas. C'est pourquoi, quand on parle d'ingérence, j'entends des gens parler d'ingérence, des patriotes, je souris. Car il n'y a même pas ingérence. Les gens sont, se chwal papa nan jaden papa. Se chwal papa nan jaden papa, se konsa pwofesè a ki mouri ap eksplike kòman ke gon pakèt Ayisyen blan pa menm bezwen vini pou l ba yo dikta, dikte sa pou yo fè. Se yo menm k ap envite blan an. Se yo menm k ap envite blan an pou blan an vin di yo sa pou yo fè. Moun sa yo, yo panse ke pa gen anyen ki bon nèg tankou w, nèg tankou m ka fè. Tout sa ki bon, se lakay blan pou l sòti. Lè w rive nan yon sitiyasyon kote ke konfidans lan ou pa genyen l nan tèt ou nan eta sa a, Peyi a ap soufri, men lè sa a piga w lage responsabilite a sou blan. Le blanc a absolument rien à voir avec nos problèmes aujourd'hui. Paske se pwoblèm. E se. Fòk nou sispann di nou dèyè. Nan kisa l kenbe nou dèyè a? Analiz sa yo fòk timoun ki lekòl yo, les universitaires de mon pays, fòk ou rale chèz ou pou chita pou di konsèy ke moun k ap di bagay sa yo, se yon sektè byen detèmine k ap fè w di yo. Alòske se yo menm ki responsab pwoblèm nan. Se yon prensip ki fondamantal. Si ou pa rive idantifye kote pwoblèm nan ye, ou pa eseye konprann li, kòm nou di l ase souvan nan spòt la, li p ap fasil pou rezoud li. Première démarche à entreprendre, se pou chèche konprann pwoblèm nan e idantifye kote l sòti. Jodi a pwoblèm peyi a sòti nan Ayisyen parèy mwen yo. Li pa gen anyen pou l wè ansanm avèk blan. Se pa blan k mande w al koupe pye bwa pou fè chabon. Mizè sa ki genyen la nan peyi w, ou kapab òganize w. Se pou travay au relancement de la production nationale. Se pou travay pou wè kòman enstitisyon nan peyi a kapab sèvi Ayisyen kòmsadwa. Blan an pa gen anyen pou l wè nan sa. Men atansyon, si w ba li, ou di l konsa e ke men vini, se ou menm k ap envite l pou l vin ba w dikte. Se ou menm ki envite l pou l vin okipe w. Pa gen moun k ap kite yon avantaj konsa ale. Li pa kestyon jodi a pou n kanpe, pou n kontinye n ap plede di menm bagay sa a, blan responsab, blan responsab, blan pa responsab anyen. Paske se ou menm k ap dirije, se ou k konn sa k bon pou peyi w. Jodi a ou te mèt tande tout sa w tande, byenke gon globalizasyon, se tandans sa a ki genyen dan lemond. Men gen de posibilite ki ankò egziste pou ke yon peyi fonksyone e ke dirijan yon peyi fonksyone e aprann satisfè bezwen pèp li, san toutfwa se pa yon lòt nasyon ki pou di l sa pou l fè. Le Sénégal se youn nan egzanp yo. Kote ke menm lòske ou rive nan yon sitiyasyon ou depann de letranje pou yon pakèt bagay, men ou ka granmoun tèt ou. Jodi a, lè nou rive nan yon sitiyasyon kote ke nou gen pwoblèm enèji nan peyi a, nan kisa blan lakòz? Pa gen kouran nan peyi a, se blan k lakòz. E pa vre? Manje, moun pa ka manje, ou gen 50, ou gen 50 dola nan men w, ou pa ka, ou pa ka manje yon bon bannann a ze nan maten lakay ou jodi a. Se blan ki lakòz, se pa vre? Enstabilite politik ki gen nan peyi a, se blan ki lakòz, se blan k fè nou fè. Nou fèt pou n sispann avèk diskou sa a. Diskou ke se blan an ki lakòz la, fòk li sispann. E kèlkeswa moun k ap ankouraje diskou sa a nan peyi a, se elwanye y ap elwanye nou de kote pwoblèm nan ye. Se kò yo ap retire paske se yo menm k ap kreye pwoblèm nan. Si w tande yon lidè politik kanpe l di w konsa e ke se blan k lakoz ki fè peyi a nan sitiyasyon sa ye, li pa yon lidè politik. Paske yon lidè politik ou fèt pou responsab. Ou pa ka chita pou w ap plede di se blan ki fè w fè. E si le président de la République vous dit la même chose, c'est qu'il n'est pas responsable. Li pa yon prezidan responsab. Li pa ka chita pou l di w ke jodi a, si m pa ka fè dis, m pa ka fè dat, se blan an ki fè m pa ka fè. Ou fèt pou w asime responsabilite w, kanpe la a pou dirije peyi a, wè kòman pwoblèm yo ye, poze de, fè, fè sa yo rele reyinyon ansanm avèk gouvènman w, kanpe, idantifye pwoblèm, gade pou wè, degaje w jan w konnen pou sòti san w pa oblije nesesèman chita ap plede di m konsa ke se blan an ki lakòz, se blan an ki lakòz, se blan an ki lakòz. Ou fèt pou mennen desten peyi w a bon pò. E se ou menm sèl ki kapab fè sa. Sispann lage responsabilite sou moun. Sispann kwè ke se lòt moun ki kapab fè, ou menm ou pa kapab. Pran desten peyi w an chaj. Aprann etidyan yo a pi byen reflechi. Aprann elèv yo a pi byen reflechi. Chita mesye, fè yon reyinyon nan peyi a. Gade pou n wè kòman nou kapab mete yon meyè sistèm edikasyon sou pye. Jistis nou an k ap fini an, k ap vann pou 2 gouden. Blan an pa ka responsab. Okontrè, mwen panse si w gen yon sistèm jistis k ap byen mache, blan an t ap kontan wè sa. Koripsyon, blan an sètènman t ap kontan wè ke w ap lite kont koripsyon. Men si pa egzanp ou envite blan an, oubyen lè blan an ba w yon bagay, li wè nan ki eta ke w mal jere l, dèfwa ou envite blan an mete kò l bò kote w pou l fè koripsyon, an aprè pou w ap di se blan an ki lakòz, ce n'est pas juste. Resous peyi a pi byen jere l. Elit peyi a. Les nantis du pays. Poze pwoblèm peyi nou, envesti nan peyi a. Depi 1804, nou gon elit nan peyi a, li pa lòt bagay kon elit predatris. Se tout moun k ap pale de sa. M pa vin gon diskou demagojik la pou m ap di w konsèy ke, hey, se moun ki genyen yo ki lakòz ke n nan pwoblèm sa a. Yo an fot tou wi. Paske lè w rive nan yon sitiyasyon kote ke elit sa k gen nan men l lan, li refize envesti, akonpanye dirijan yo, akonpanye peyi a nan pwoblèm ni, gade pou l wè kòman l kapab ede l sòti, sa a se yon pwoblèm. Men an menm tan tou, fòk ou rekonèt ke elit sa a ki gen nan men l lan, lè l ap gade l wè kòman peyi a ap jere, ebyen se nòmal pou l kanpe pou l di ke si m fè envestisman sa a, li pa pral byen pase. Si elit peyi a te wè volonte bò kote dirijan yo pou mete wout, envesti nan enfrastrikti, konbat koripsyon, gon seri de mezi li t ap gade, li wè k ap pran, fè yo peye taks, pran de mezi o nivo de kontribisyon de DGI pou ke bagay yo mache, apati de se moman li te wè gen envestisman k ap fèt nan wout, izin ap konstwi, dirijan yo gen yon politik pou wè si y a bay travay, kòman bagay yo ap byen mache, prèske a tou lè nivo, apati de se moman, elit la tou li menm te kapab konfòme l. Paske w pa pral di l konsa e ke pou l ede w nan fè gagòt. Byen ke nou regrèt ke l pa fè ditou. Sispann di ke se blan an ki responsab pwoblèm peyi a. M pa bezwen konnen si blan rete pa anba, l ap dikte w sa pou fè epi ou menm ou soumèt a sa l di w. Ebyen moun mwen wè a mwen menm, se prezidan m mwen wè. Kiyès mwen wè? Se premye minis mwen m wè. Se minis komès mwen ke m wè. Lè jistis mwen pa p byen mache, se pa blan m wè. M wè minis ayisyen de la jistis la, se li menm mwen wè. Paske se a li menm enkonb responsabilite pou l byen fè sistèm jidisyè mwen fonksyone e non pa o blan. Jodi a, nou fèt pou n rive nan yon sitiyasyon kote ke pou n sispann lage responsabilite a sou leksteryè, sur l'international. Je vous invite. Ou menm ki chita k ap plede di pwoblèm nan se pwoblèm blan, pwoblèm Ayiti se blan k fè, m mande w jodi a, pli ke jamè, pou n sispann repete bagay sa. E kèlkeswa moun k ap ankouraje w pou repete l, se de moun, ankò yon fwa m ap raple w li, ki bezwen fè w pa al wè egzakteman kote pwoblèm nan ye. Jodi a, le problème du pays nous concerne, oubyen les problèmes d'Haïti nous concernent, par notre mauvaise gestion, nous les avons créés. Il nous incombe donc la responsabilité la plus entière de les résoudre nous-mêmes. C'est à nous de dégager ou de mettre en place des politiques publiques efficaces ki kapab adrese pwoblèm peyi a genyen. Bagay yo prale mal, se pa jodi a bagay yo prale mal, yo prale mal lontan deja. Pwoblèm politik peyi a genyen an, pandan 30 dènyè ane sa k sot pase la a, pwoblèm politik la, nou di m kareman se blan an ki kreye l. Paske se sa k pi bon pou nou, se li k pi fasil pou nou di, se blan an ki kreye l. Se blan an ki fè w fè koudeta. Se blan an ki fè ke w nan tèt peyi a, se lakoripsyon, se vòl, se gaspiyaj, se blan an ki fè sa. Se blan an ki fè ke jodi a, ou gon sistèm jistis, tout moun met de men nan tèt, ou pa konn kòman l ap mache. Se blan an ki fè ke gen dwòg nan peyi a, moun lage nan dwòg, se blan an ki fè tout moun ap fè dwòg an Ayiti. Se blan an ki fè tout bagay. Li pa posib. Li pa posib antan ke nasyon pou n ap fonksyone konsa, pou n chita n ap plede lage responsabilite peyi nou, pwoblèm nou sou lòt moun. Ke w dirije tèt ou, ke w kenbe pèsonalite w, ke w degaje w pou reflechi pou ede peyi w, sispann lage responsabilite a sou moun. Yon blan pase pa anba l mande w pou fè yon koudeta. Epi w kanpe pou di blan an non. Blan an ta pase pa anba, li di w konsa e ke lage dilè dwòg sa a ke w mete nan prizon, se pou di l non. Blan an di w konsa e ke men tèl moun li vo, li vle pou premye minis. Se pou kanpe pou di blan an, se pa moun sa a m vle. Moun ou vle chwazi pou premye minis lan, se pou ou menm ou kanpe pou chwazi l. Sispann resevwa dikta, epi aprè, sispann resevwa dikte, epi aprè pou n kanpe n ap di konsa ke se blan ki fè nou fè, se blan ki responsab. Se sa jodi a m vin di w. Dirije peyi w. Antank Ayisyen, se ou menm ki konn bezwen peyi w, jan pwofesè a di a. Blan an kapab vini a nenpòt ki moman, li di w fè tèl bagay, se ou menm ki pou entwodui blan an aux réalités de votre pays. Se ou menm ki pou entwodui blan aux problèmes de peyi w. Le blanc peut toujours vous accompagner nan yon demach pou jwenn solisyon a pwoblèm yo, l kapab. Men se ou menm ki pou pran devan, ki pou di blan an, men kòman w ta swete pou ke pwoblèm nan rezoud. Paske se ou menm ki konn reyalite a, se ou menm ki konn anamnèz la, se ou menm ki konnen jenèz, se ou menm ki konnen orijin pwoblèm yo. Paske se Ayisyen w ye, w ap viv yo. Ou pa ka lage responsabilite a sou blan. Jounen jodi a la, ri kapital la k pa netwaye a, nan ki sa blan lakòz? Èske se li menm ki sal li? Èske se li menm ki sal li? Kòman w fè kanpe w ap pede di m konsa ke pwoblèm peyi a se blan k responsab li? Nou fèt pou n fini avèk diskou sa a. E le professeur Leslie François Manigat avant sa mort, li di l e l ap repete l. se atavism sistèm kolonyal la k ap kontinye, ki fè ke gen anpil nan nou Ayisyen ki refize konprann ke tout sa k byen pa nesesèman sòti du blanc. Tout sa k bon pa nesesèman provenir du blanc. Nou menm Ayisyen, desandan Desalin, desandan Tousen Louvèti, desandan Dantenò Firmen, nou kapab osi de grandes et de bonnes choses. Nou tou senpleman bezwen mete tèt nou ansanm pou ke sa rive posib. Jodi a, se konsèy sa a ke m ba nou. E m panse anpil nan nou deja genyen l. Yon sèl bagay, anpil nan fwa yo tou se moun k ap fè nou repete ke se blan an ki lakòz. Jodi a peyi m gen pwoblèm, antan k Ayisyen responsab, mwen konnen se mes pairs, se Ayisyen parèy mwen yo ki fè ke peyi m gen pwoblèm. Se mwen ki fè peyi m gen pwoblèm. Se pa yon blan. An nou pran responsabilite nou. Radio Haïti Connectée ap envite w koute lendi, mèkredi ak vandredi soti 9 è pou rive 10 è nan aswè Ayiti, Nasyon, Edikasyon. Nan Ayiti, Nasyon, Edikasyon, Nixon Celestin pral brase lide sou anpil sijè tankou sosyete, politik, kilti, ekonomi ak edikasyon pou pèmèt ke nou konprann pwoblèm yo jodi a. Pi gwo pwoblèm nou genyen nan peyi a lajounen jodi a, li chita nan edikasyon. Edikasyon se baz devlopman, edikasyon se li menm ki pèmèt gen demokrasi, edikasyon tou se li menm ki fè peyi a afiche l dans le concert des nations kòm yon peyi responsab, yon peyi k ap avanse pi devan. Ak Ayiti, Nasyon, Edikasyon, nou pral idantifye pwoblèm nou yo pi byen, konprann yo yon fason pou n ka rive rezoud yo. Koute Ayiti, Nasyon, Edikasyon, lendi, mèkredi ak vandredi soti 9 è pou rive 10 è nan aswè sou radyo Ayiti Konekte. Kilès k ap vin pran larelèv? Tous les samedis soirs, entre 7 heures et 9 heures, je vous invite sur le réseau 100% haïtien, haïticonnecté.com, pour vivre live une ambiance dont le similaire n'est encore imaginé. Johnson Saint-Cyr Live. Johnson Saint-Cyr Live. Enfòmasyon sosyokiltirèl, espòtif e entèvyou. E w ap gen chans genyen anpil kado. Johnson Saint-Cyr Live. Branche chak samdi swa, 7 è, 9 è, sou radyo Ayiti Konekte. Radyo Ayiti Konekte ap envite w koute lendi, mèkredi ak vandredi soti 9 è pou rive 10 è nan aswè Ayiti, Nasyon, Edikasyon. Nan Ayiti, Nasyon, Edikasyon, Nixon Celestin pral brase lide sou anpil sijè tankou sosyete, politik, kilti, ekonomi ak edikasyon pou pèmèt ke nou konprann pwoblèm yo jodi a. Pi gwo pwoblèm nou genyen nan peyi a lajounen jodi a, li chita nan edikasyon. Edikasyon se baz devlopman, edikasyon se li menm ki pèmèt gen demokrasi, edikasyon tou se li menm ki fè peyi a afiche l dans le concert des nations kòm yon peyi responsab, yon peyi k ap avanse pi devan. Ak Ayiti, Nasyon, Edikasyon, nou pral idantifye pwoblèm nou yo pi byen, konprann yo yon fason pou n ka rive rezoud yo. Koute Ayiti, Nasyon, Edikasyon, lendi, mèkredi ak vandredi soti 9 è pou rive 10 è nan aswè sou radyo Ayiti Konekte. Kilès k ap vin pran larelèv pou lakilti ka leve tèt, oy? Vwala. N ap raple w w ap tande Ayiti Nasyon Edikasyon sou Radyo Ayiti Konekte, votre radio, e sijè ke n ap trete jodi a, se pa blan ki lakòz pwoblèm peyi Dayiti. Mwen konnen pandan ke sijè sa ap trete a, gen de moun ki sètènman pa dakò avè m. E moun ki pa dakò yo, mwen kontan ke yo pa dakò, men sa t ap fè m anpil plezi pou ke yo ta ekri m, pou yo ta ban m rezon ki fè ke yo pa dakò avè m nan. Paske pa dakò avè m se yon bagay ki fasil. Pa dakò avè m li pi fasil ke dakò avè m. Men l t ap ekstrèmeman enteresan e ke ou gen kouraj pou ekri m, pou rele m, pou di m monchè, se blan ki lakòz peyi a nan tout pwoblèm ke l ye a. Si w kapab soutni yon tèz konsa, m t ap kontan. M t ap kontan pou m pale avè w si w kapab soutni yon tèz konsa, asavwa, konvenk mwen pou di m ke se blan ki responsab nan sa peyi Dayiti ye a. Paske ou p ap kapab vini pou di m konsa e ke menm si w pa wè blan an ap reyaji, menm si w pa wè blan vizibleman ap fè, men se li menm k ap fè anba anba, tèz sa li pa kenbe. Li pa kenbe. Paske mwen menm, mwen konnen gen de bagay ke blan pa ka fè m fè. E blan an konnen trè byen tou, gen de bagay li pa ka mande m pou m fè. Ebyen se menm bagay la pou ou tou. Gen de bagay ou pa ka mande blan fè. Lè pa egzanp ou genyen jodi a, daprè enfòmasyon k ap vini, ou gen yon polis nasyonal ki sètènman fèk sot selebre 22 zan anivèsè l, ki gen tout kalite pwoblèm pou l fonksyone, e nan mitan polis nasyonal la, se pa mwen menm ki di l, se tou resamman la y ap montre w de polisye ke arete nan move zak, ki sètènman yon aksyon konsa pral voye yon move imaj, kapab tèni imaj polis nasyonal la, mwen bezwen jodi a pou di m nan kisa ke blan responsab yon bagay konsa. Lè pwoblèm nan yo rive nan peyi w, m bezwen pou di m nan kisa blan responsab. Lè pa egzanp ou kanpe yon nèg monte prezidan peyi Dayiti, epi nan trè pe de tan aprè, aprè 5 an o pouvwa, ou tande enfòmasyon sòti oubyen nèg la ap frape lestomak li ke blan an kenbe nou. Ki lakòz jodi a. Vous qui m'écoutez et qui probablement n'êtes pas d'accord avec moi, libre à vous de m'écrire, mais à condition de venir avec des thèses ki kapab demonte sa m di a. Libre à ou menm de jodi a ale sou sit la, rele nan radyo a. Malerezman nan emisyon sa a, nou pa ouvè liy telefòn. Se yon emisyon d'une heure, kote ke n ap fè yon travay d'information et de formation, tan an pa ase. Se yon travay de sensibilisation ke n ap fè, n ap poze pwoblèm yo. Ankò yn fwa ke m ap raple w ke travay sa a, li gon sèl bagay ke l vize, pwogrè peyi Dayiti. Li gon sèl bagay ke l vize, ede responsab yo idantifye pwoblèm yo, pou yo menm arive degaje yo, yo menm, pou arive degaje yo pou yo jwenn solisyon yo. Se objektif emisyon sa a. Nixon Celestin k ap pale la a jodi a, se sèten. Li gen otorite, li gen notoryete ke l kapab fè sa. Nous avons mené yon vi nan Pòtoprens ke nou kapab di egzanplè. Nou kòmanse nan sektè prive, nan domèn près e nan domèn anseyman, se la nou fè karyè nou. Nou pa t janm gen posibilite pou n te jere menm 2 goud nan yon enstitisyon piblik. E kote m ap pale avè w la la a, nou pa gen entansyon sa a. Gen yon grenn entansyon ke nou genyen jodi a atravè mikwofòn sa a. Se sètènman pa sèlman kritike, pa sèlman denonse, men pèmèt ke w jwenn yon seri de pis pou ke solisyon yo kapab degaje. Se sa travay la ye. Li pa lòt bagay. Pa bliye nan emisyon sa n te di l deja e n ap repete li, nou pa la pou n kritike. Men, gon bagay ki senp, fòk nou di w li, fòk ou rekonèt li. Nou pa ka chita n ap pede apiye w nan di sa ki pa sa, nan di se blan ki lakòz pwoblèm peyi a. Si ou menm, jèn, ou te konn ap repete sa, pa di l. Ou fèt pou pran dirijan peyi w pou responsab. Ou fèt pou pran pwobableman tèt ou tou, de pa konpòteman w kòm responsab de pwoblèm pwòp peyi w. Si pa egzanp gon seri de aksyon ke w te konn mennen ki pèmèt ke jodi a peyi w gen pwoblèm anviwònman. Si pwobableman ou te konn mennen yon seri de aksyon ki fè ke peyi w gen pwoblèm politik nan fè move chwa. Si jodi a la a sosyete sivil la pa gen yon seri de estrikti ki pèmèt ke jodi a pou l oryante jèn, oryante moun vè yon seri de chwa politik ki responsab, piga nou di se blan ki kòz pwoblèm peyi Dayiti. Se notre sujet. Li chita nan edikasyon, edikasyon se li menm ki pèmèt gen demokrasi, edikasyon tou se li menm ki fè peyi a afiche l dans le concert des nations comme un pays responsable, yon peyi k ap avanse pi devan. Ak Ayiti Nasyon Edikasyon, nou pral idantifye pwoblèm nou yo pi byen, konprann. Edikasyon se baz devlopman. Se yon rezo k ap travay pou konekte tout Ayisyen ansanm, mete an valè kilti ayisyen an nan tout mond. Tous les samedis soirs, entre 7h et 9h, je vous invite sur le réseau 100% haïtien, haïticonnecté.com, pour vivre live une ambiance dont le similaire n'est encore imaginé. Johnson Saint-Cyr Live. Johnson Saint-Cyr Live. Information socioculturelle, sportive et interview. Et w ap gen chans genyen anpil kado. Johnson Saint-Cyr Live. Branche chak samdi swa, 7h 9h, sou radio Haïti Connecté. Radio Haïti Connecté ap envite w koute lendi, mèkredi ak vandredi soti 9 è pou rive 10 è nan aswè, Ayiti, Nasyon, Edikasyon. Nan Ayiti, Nasyon, Edikasyon, Nixon Celestin pral brase lide sou anpil sijè tankou sosyete, politik, kilti, ekonomi ak edikasyon pou pèmèt ke nou konprann pwoblèm yo jodi a. Pi gwo pwoblèm nou genyen nan peyi a lajounen jodi a, li chita nan edikasyon. Edikasyon se baz devlopman, edikasyon se li menm ki pèmèt gen demokrasi, edikasyon tou se li menm ki fè peyi a afiche l dans le concert des nations comme un pays responsable, yon peyi k ap avanse pi devan. Ak Ayiti, Nasyon, Edikasyon, nou pral idantifye pwoblèm nou yo pi byen, konprann yo, yon fason pou n ka rive rezoud yo. Koute Ayiti, Nasyon, Edikasyon, lendi, mèkredi ak vandredi soti 9 è.